Depi yè swa l sòti l pa janm antre. Kounya m ap tann li antre la pou m di sa m ap di l la, pou m konnen si e li menm ki mari m oubyen kisa. M pa ka konnen kijan yon timoun deregle konsa nan eta sa. Pou timoun pou eta sa. Oh mezanmi m ap mande si e li ki kòmande m oubyen mwen menm ki kòmande l. Nèg sa m pa konn sa pou m fè avè l ankò mezanmi. M pa konn sa pou m fè avè l ankò. M pa konnen non sa m pral fè. Ou pale l, ou pale l, ou pale l, li pa janm tande. M pa konn sa m pral fè. Oh oh hey, vwazin nan pa pale pou kò kou non. Oh, ti bononm nan sòti depi yè, m pa konn li pa antre, m pa konn sa l ap regle, m pa konn sa k pase. M pa konnen. E men Kiki tonbe nan baz kounya? Oh, m pa konnen non, m pa konn sa k rive deyò a, depi yè m pa ka di w sa k pase. Ou pa konn youn nan zanmi l yo ou t al rele l makomè Si m te konnen kòmè m t ap annik sòti m al nan sèk vakabon yo, m mande pou li, paske se yon vakabon l ye, m pa konnen, m pa konn anyen mwen menm. Non, pa di sa makomè, ou pa ka di l vakabon. Mwen pa konn sa m pral fè ankò avèk ti nèg sa m pa konnen. Wouyy. Antouka vwazin fò degaje w pou fon bagay pou jwenn Kiki paske pa gen le chwa la nou paka kite ti gason sèl grenn li menm la nou genyen la ansanm avè nou nou paka nan bagay sa oh wap pede di w pawòl Men kiyès pral rele? Kiyès m gen pou m rele ankò? Kiyès pral rele mezanmi? M pa gen moun pou m rele mezanmi. Bagay sa bay moun tèt chaje bagay sa depi se manman w ye l paka pa trakase w oh kot bagay sa sòti. Mwen mache, mwen mare mouchwa m pi, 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 pi bagay. Oh. Kòman nou ye? Kòman nou ye la? Mwen se konsa menm, kote w te ye menm? Depi yo dòmi deyò cheri. Ou mete moun nan pwoblèm, ou mete moun nan difikilte, moun pa ka dòmi. Ki sa pou m fè avè w? Bon, manman w konnen e nan pwogram m t ale, m ta. Men lè w ap soti, fò w di manman w ki kote l ale. Ou sot nan pwogram, si w gen yon bagay nan pwogram nan, kiyès m al rele? Di m. Ah, granmoun sa toujou ap pale pawòl sa yo. Oh. Gade de koze mesye. Vin pale w Kiki. Oh, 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 oh. Manman w mwen ye? Bon, m te gentan di w nan pwogram nan m te prale. Manman w mwen ye oubyen madanm ou m ye? Non, m te gentan di w nan pwogram nan m prale. Kounya la m vini, ou met moun bagay m la. Kòman sa ou mete moun bagay? Kisa met bagay? Edou pou te soti depi yè. Ou soti depi yè epi ou pa antre pou epi m ap pale avè w epi pou e konsa pou reponn mwen epi ou vire do w antre. Sa zanmi m te ye, a zanmi m yo m te ye. Wi, sa zanmi w te ye. Sa zanmi an pral fè pou ou? Lè m t ap soufri la zanmi an te vin pran m. Gade lavi jenn gason nan Sendomeng. Non se konsa nou pa respekte paran nou, nou monte sou yo jan nou vle. Fè sa w vle. M ba w libète w. M te gentan di l nan yon bagay la m ale, men m vini, kounya la w ap pede pale. Ok gason m, bon m ba w konsèy, bon m ba w konsèy gason. Ou wè manman, manman se yon poto mitan li ye. Ou wè san manman pa gen lavi. Si manman w ou sòti li enkyè l ap pale ansanm avè w, ou pa gen nul dwa pou fache, pou w ap monte sou li, pou w ap vire, sa e mal elve li ye. Ou sipoze ale pou al mande manman w padon. Epi tou manman w ap pale w pou baz zanmitay jenn gason. Isit nan Sendomeng, ou pa dwe fè zanmi konfyans non. Ou pa dwe nan mache devan pòt kay zanmi tout lasent jounen non. Zanmi sa ka chèche yon bagay li fè yon manti sou ou la sa w tande, apre sa w vin yon viktim wi. Atansyon, atansyon, wa sonje manman w te pale w. Atansyon. Enben ok Kiki pa gen pwoblèm. Menm sa w ap pale konsa la. Oh sa w ap pale konsa. M defann grenn di w la, defann grenn di w vin pale la. Ah enben ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Demaske w la. Monchè men jene yo kenbe chwal malè. Pa gen pwoblèm tande ti gason. Pa gen pwoblèm jèn gason. Ou granmoun. Ok pa gen pwoblèm. M pap rete non fò m ale wi. Vin pale w pitit mwen, vini, vini, vini cheri, vini. Vin pale a manmi. Pitit mwen, ou fenk parèt la, pa vre? Wi. M pale avè w, ou wè m pe. M di w pa sòti. Aswè a pa sòti non silvouplè, paske m fè yon move rèv pou ou yè swa. M pa ta renmen w sòti. Paske si w gon bagay ki pase w, sa ap fè m mal anpil, paske sèl ou menm ou konnen m genyen. Enben ok. Men m pral dèyè yon bagay la, m pap rete. Piga w rete non. M pral dèyè yon bagay. M pale w sèlman, m pale w. Enben ok. M pa konn afè w. Dakò. Zanmi o, sa m pral fè avèk ti nèg sa mezanmi? Sa m pral fè avè l? Kèt mesye. Manman m di l fè yon move rèv mwen, m pap soti jodi a non. Men jodi a gon bout plezi menn. Patnè a gen gwòg li pral koule menn, plis bagay, shit. Antoulèka depi misye rele m m ap soti kanmenm. Sa w genyen? Kote w pral ankò? E kwè manman w pale w piga w pa sòti. Talè. Ou pa konn tande ou menm ti gason sa a? Alè ou menm menm ou kongongon w ye? Ah bon, kongongon m ye? Ou nan mouda m tout bon? Ou wè m nan wout mwen, ou pa konn kote m prale, ou annik vini, ou di manman m pa soti. Manman m di m pa soti, m p ap soti. Men yon bagay m pral regle, sa vle di m pa ka Ok, sa vle di paske m pa manman w la ou p ap tande m. Madanm, chache kote w met bouda w tande madanm. Chache kote w met bouda w tande. Ebyen ok. Mete bouda w. M pa janm wè Kiki menn. Sak pase misye menn? Misye di m nap sot pral nan baz la menn depi a 3 zè menn kounya li ka fè 6 zè menn. Sak pase misye? Oh. Hey, pa konn di m ta kwaze avè w la non rasta. Sa gen menm? Trè byen e ou menm? Ah, nou la e pitit m gon bagay pou m di w. Konnen m pa ka pa vin sou mwen monchè. Sak pase? Wè an palan de sa baz, ou konn Kiki monchè? Ya, a monchè, bon emisyon wap tann la, ou wèl dèyè a? M wèl wi men antouka ou ka pa konn bagay yo. Sak pase a, mete sou mwen. Kiki ap koze a madanm ou monchè, bon zanmi w nan grenn ou an, lap koze avèl. Pa di cho a, wap jerel, wè sa, pa janm pale sa avèk nou, map jerel. Antoulèka frèm, pa di e mwen. A monchè, nou cool. A bon konnen m pa ka pa vin di w. Ou mèt ale, ou mèt ale, paske misye gen pou l vin kote m la, nou pa jere misye. Oh! Get man! Madanm pam nan renmen, li se dlo m men. Ati nan, map jere aprè midi a kanmenm. Mo papa. Lavi a di men. Bon bon zanmi men. Sa ma jere. Oh rasta. Oh sak genyen men. Sak gen la? Ah on jan konsa ye. Poze bak monchè. Oh sa gen. Bon yè swa nou te ansanm men nou tap bwè epi wap banm Konnen m konnen sak pase men. Ap nan wap blo m sak pase. M pa blo non brother. Madanm mwen wi frè. Oh. Woy m pa nan madanm ou non patnè. Pa nan madanm mwen baz. Wè sa wè sa. Yo poze monchè. Ah monchè m pa nan madanm ou monchè. Poze papa poze. Pa nan madanm mwen men. Non men. Pa nan madanm mwen. Bon m di w men. Oh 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 Sak gen la Ti kiki e ou Ti kiki pale avèm non sak pase E pa kounya m pale avèw la m di nou Siw pale avèw m diw manman w di piga w sòti Zanmi m nan. Aprè w benyen a san. Zanmi m nan ki tiye m. M regrèt anpil lè manman m t ap pale m yo, m pa t janm konn koute l yo. M regrèt anpil. Di manman m pou mwen, pou mwen, m renmen l. Ti Kiki nan kisa w lage moun la? Di manman m pou mwen, m renmen l anpil. E m ta pral koute l, men lavi a pa ban m chans. Si m te koute l, m pa t ap janm la. M santi m anvi mouri.